Bonjou, bonswa tout moun, n ap di nou byenvini sou chanèl nou an ki se Haitian People. E nou envite w si w pako abòne avèk chanèl la, fè sa kounye a pou w ka fè pati de kominote nou an. Kesyon kidnapin nan pa janm sispann nan peyi Dayiti, de jou an jou bagay yo ap vin pi grav, y ap vin pi dejenere. Selon enfòmasyon ke nou jwenn, yo ta sanble kidnape DJ Swag detan ke li ap sot jwe Gonayiv ansanm ak tout staff li. Men nou menm nou se Haitian, nou pa pibliye enfòmasyon konsa, nou toujou pran le swen pou nou chèche byen e konfime byen anvan nou pibliye yon enfòmasyon. Sa ke nou jwenn, te genyen youn nan madanm mesye yo ki t ap reponn kesyon laprès, li fè konnen ke yo kidnape yo vrèman e yo mande 50 000 dola ameriken pou tèt yo chak. Chak grenn moun ki te lan staff la, yo mande 50 000 dola ameriken pou yo chak. Bagay yo vrèman dejenere Ayiti mezanmi. Alo. Wè, m tout moun ap rele anmwe la, di se bòz, se bòz, se bòz, m pa konnen. Bon, e ta yon bòz, ki kote mesye yo fè kache aksyon sa pou y ap di moun fè kèt pou yo epi se yon bòz pou l ta ye? E, m di w sa, si se ta yon bòz li ta ye, yo t ap arete tout wi. Nòmalman pou yo ta arete tout, pou tout ta fè kache aksyon sa, mete moun nan tèt yo epi pou yon bòz pou l ta ye. E moun swag yo, kisa moun swag yo fè? Hein? E moun swag yo, kisa moun swag yo fè? M pa tande non. Ban m di w, èske ou vle lage yon voice pou kèk moun nan yon gwoup, kòmsi tande pou konfime sa, si gon bagay ki ka fèt pou nan ale pou l fèt? M pa gen pwoblèm non. Ou mèt pale, ou mèt pale. Ou mèt pale. Ou mèt pale. Wi, paske mesye yo pa ka pale. Naël, lè Naël resi di alo nan telefòn, mwen menm di se pou m di l alo tou. Yo gentan pran telefòn nan nan men li. Sa vle di m pa ka pale paske m vle konfime si Naël kòmsi nan men bandi vre ki fè mesye a te fè m tande vwa Naël. Ok. Paske e kilè sa, se maten an. Naël ap plede kriye pou l pale ansanm avèk papa l. Lè Naël ap kriye, m rele Naël epi yon lòt moun ki pran telefòn nan. M di Naëla, sa pa vwa papa w non. Kounye a m pran telefòn nan nan men Naëla. M di alo, bonjou, m ka pale a Naël? Mesye a di konsa, kiyès k ap mande pou li? M di madanm li k ap mande pou li. Li di Naël nan men bandi wi cheri, se yon nimewo m t ap chache la pou m rele. Kounye a m di kòman Naël nan men bandi? M di si se yon jwèt Naël ap fè avè m, m di Naël pa fè jwèt sa yo avè m. Li di wi, kounye a pou m ka konfime se vre, m di konsa, Naël nan men bandi ki kote? Li di m Latibonit. M di Latibonit a kiyès Naël ye? Li di Naël a tout staff li te sòti an nou tout nan men bandi. M di kisa? M di kounye a la, bon poukisa nou pran l? Li di madam m pa gen twòp kesyon pou m ba ou bagay sa yo, m pa gen twòp detay. Kounye a m di ebyen kisa pou m fè? Li di si w bezwen Naël lage a mesye l yo, n ap bay 600 000 dola. M di 600 000 dola kisa? Li di chak mesye ap sòti a 100 000 dola ameriken. Kounye a m pa kwè toujou. M ale, m sòti deyò a 5 è di maten, m chita sou bout mi a tout Naëla nan men. Kounye a lè l fè klè, m fè yon lòt moun rele sou nimewo a. Lè lòt moun nan rele, yo di konsa, sa nou gen nou anmède moun konsa? Ou pa fout tande Naël nan men bandi. Kounye a la, li di konsa, m di konsa, kijan, moun nan di, kijan nan men bandi an? Kounye a la, li di konsa, ou pa vini m fout ou de bal nan tèt ou, m pa konn poukisa w fè moun rele nou konsa non. Kounye a m di moun nan di e pa ou k te rele. Kounye a moun nan di e pa mwen nan bezwen m bezwen Naël wi. Kounye a li tou fèmen telefòn nan. Èske w jwenn Naël sou telefòn pa l la? Wi, sa se sou telefòn Naël la. Apre sa, w pa janm jwenn li sou pa l la ankò? Enben, pa gen pwoblèm, m ap rele w. Enben, ok. Ok. Tout moun ki la, limen flach telefòn nou la. Nan goumen pou mesye yo di alo. Wè, men tout moun ap rele anmwe la, di se bòz, se bòz, se bòz, m pa konnen. Bon, e ta yon bòz, ki kote mesye yo E, m di w sa, si se ta yon bòz li ta ye, yo t ap arete tout wi. Nòmalman pou yo ta arete tout, pou tout ta fè kalite aksyon sa, mete moun nan tèt yo epi pou yon bòz pou fè. E moun swag yo, kisa moun swag yo fè? Hein? E moun swag yo, kisa moun swag yo fè? M pa tande non. Ban m di w, èske ou vle lage yon voice pou kèk moun nan yon gwoup, kòmsi tande pou konfime sa, si gon bagay ki ka fèt pou Naël pou l fèt? M pa gen pwoblèm non. Ou mèt pale, ou mèt pale. Ou mèt pale. Ou mèt pale. Wi, paske mesye yo pa ka pale. Naël, lè Naël resi di alo nan telefòn, mwen menm di se pou m di l alo tou. Yo gentan pran telefòn nan nan men li. Sa vle di m pa ka pale paske m vle konfime si Naël kòmsi nan men bandi vre ki fè mesye a te fè m tande vwa Naël. Ok. Paske e kilè sa se maten an Naël ap plede kriye pou l pale ansanm avèk papa l lè Naël ap kriye m rele Naël epi yon lòt moun ki pran telefòn nan m di Naëla sa pa vwa papa w non kounya m pran telefòn nan nan men Naëla m di alo bonjou m ka pale a Naël. Mesye a di konsa, kiyès k ap mande pou li? M di madanm li k ap mande pou li. Li di Naël nan men bandi wi cheri, se yon nimewo m t ap chache la pou m rele. Kounye a m di kòman Naël nan men bandi? M di si se yon jwèt Naël ap fè avè m, m di Naël pa fè jwèt sa yo avè m. Li di wi, kounye a pou m ka konfime se vre m di konsa, Naël nan men bandi ki kote? Li di m Latibonit. M di Latibonit a kiyès Naël ye? Li di Naël a tout staff li te sòti an nou tout nan men bandi. M di kisa? M di kounye a la, bon poukisa nou pran l? Li di madam m pa gen twòp kesyon pou m ba ou bagay sa yo, m pa gen twòp detay. Kounye a m di ebyen kisa pou m fè? Li di si w bezwen Naël lage a mesye m yo, n ap bay 600 000 dola. M di 600 000 dola kisa? Li di chak mesye ap sòti a 100 000 dola ameriken. Kounye a m pa kwè toujou. M ale, m sòti deyò a 5 è di maten, m chita sou bout mi a tout Naëla nan men. Kounye a lè l fè klè, m fè yon lòt moun rele sou nimewo a. Lè lòt moun nan rele, yo di konsa, sa nou gen nou anmède moun konsa? Ou pa fout tande Naël nan men bandi? Kounye a la, li di konsa, m di konsa, kijan, moun nan di, kijan nan men bandi an? Kounye a la, li di konsa, ou pa vini m fout ou 2 bal nan tèt ou, m pa konn poukisa w fè moun rele nou konsa non. Kounye a m di moun nan di e pa ou k te rele. Kounye a moun nan di e pa mwen nan bezwen m bezwen Naël wi. Kounye a li tou fèmen telefòn nan. Èske w jwenn Naël sou telefòn pa l la? Wi, sa se sou telefòn Naël la. Apre sa w pa janm jwenn li sou pa l la ankò? Enben, pa gen pwoblèm, m ap rele w.